Pa kwè m ap janm rive bliye manman m menm. Se te twò chè pou mwen. Fèt manman sot rive, tout moun ap poste manman yo, men pa m nan m oblije poste yon moun ki mouri. Se lavi. Ankò. Dat m vin lakay lan m ap chèche w, se lè w vin chita pou kriye pou vye makèt pou gare w la. Hein? Hey, bagay sa twòp pou mwen isi a. Ou bliye se te menm matant lougawou sa ki te manje premye pitit manman m? Hein? Petèt si vye matant lougawou sa pa kontribye nan lanmò manman m, kounye a pou vin chita pou vin kriye pou vye matant lougawou sa? Hein? Hein? Bon twò byen. Se bon twò byen wi. Bon twò byen men kounye a pou yon vye lougawou ki sot apèn mouri talè a la mo ki t ap bay dlo. Ben pou ta di, pou ta di rest in peace Tati Louga, kounye a la. Travay ou pa gen pou fè. Men ke nou, sa k se pou matant ou m ap kriye men. Pou ki moun w ap kriye? Depi maten w pa t leve byen pwòp? E pa talè a la yo sot yo sot annik rele w yo di w lougawou a mouri. Ou tonbe kriye. Tèlman li te bon pou ou vre. Li tèlman te bon pou ou vre, li pa t gentan manje. Sa vle di, e matant mwen li te, li pa t matant ou ke nou? Oh! Moun sa, depi m ap mache nan lari a, ta mande m si m rekonèt li, m santi m wont pou m di se fanmi moun k ap mache manje tout timoun sou katye a anvan w ti rive fèt. Sa pou w di se pa nan ay vòlè sou do kay moun yo, yo ba yon kout bwa yo fè l ay mouri lakay li. Kounye a la m pral kriye, Oh, matant lougawou! Oh! M pa gen travay pou m fè? Men Kenou, sa k di w se pou matant mwen m ap kriye menm? Pou ki moun w ap kriye? E pa li k sot mouri apèn la? Pou ki moun w ap kriye? E mwen gen yon lòt pwoblèm. Ou kòmanse twò anlè pou mwen Kenou. Kòman m twò anlè pou ou a? Pou lougawou a la? Sa di, nan lavi, gen 10.000 rezon moun kapab kriye men. Ou vin ak kesyon matant, matant. What de matant ou menm? Li byen mouri. Timoun yo a sispann mouri sou katye a. Epi tou Kenou, konbyen kè ou genyen? On sèl kè m gen. Ou pa janm p ap kenbe moun sou kè w men. Mwen padone matant mwen deja. Oh sa e ou k vle padone wi. Mwen pa gen kè pou m kenbe moun ladan l. Eskize mwen ki te voye l al enskri nan lekòl lougawou a. Li fè, li lisanse, li fè doktora, li fè mastè nan sèl ti lougawou a. Kounye a ou te vle pou m te padone. Mwen m te voye pou mwen? M te voye lekòl nan lekòl lougawou a pou mwen? Pou sa w twò alèz, se deranje pou vin deranje m gen non. An m deranje w pou lougawou a la? Oh, ou ta gentan di m sa. Enben, genlè li te sanlè pran w pou l al vole ansanm avè w tou wi, si m deranje w pou li. Men finalman, Ken, ou gen pwoblèm avèk tout moun? Ou gen pwoblèm avèk Nelda, ou gen pwoblèm avèk Titine, ou gen pwoblèm avèk Rigola, ou gen pwoblèm avèk Tamara, ou gen pwoblèm avèk Chiwana. Si m gen pwoblèm avèk tout moun sa yo, se paske yo pa mache dwat. Depi yon moun pa mache dwat, m ap toujou gen pwoblèm ansanm avè w. Ou konn poukisa m gen pwoblèm ansanm avè w? Pou lougawou, lang long, pou mache fè bouzen. Paske depi m ap pale yo pou yo kite bouzen, yo pran depi yo pran kòlè tanm, m tou ba yo limit a yo. Mache veye afè moun, paske pa gen travay pou yo fè. M ap toujou gen pwoblèm ansanm avè yo. Men matonton la se lougawou, li te lougawou. Kòm kounye a li kite lougawou, san batey pran anyen. Èske medam k ap fè bouzen yo pran mennaj ou ke nou? Yo pa t ap janm ka pran mennaj m tou. M pa frekante moun ki pou te ka frekante yo. Ebyen sa w bezwen pa vle wè yo? Pou yo kite bouzen. Paske bouzen yon bon metye li ye. Ap kriye pou vye matant w bon twò byen monte wè la. Epi, epi, epi tounen m tounen fò m kriye sa koupe wi. Ap kriye pou vye bay lougawou, lougawou w la. Tout moun sou katye a e fè mwen ekri w ap kriye. Lavi a ta twò senp wi jan w konprann li an. Kòman? Ou sèlman wè m ap kriye ou tou devine pou kiyès m ap kriye. Bon, èske m konnen w gen plizyè moun ki mouri? E mwen sèl moun m konnen w gen mouri? Kenou èske w konnen depi yon moun mouri, se yon kout kouto l ye pou mwen? Ki moun? Pou yon lougawou? Paske a chak fwa mwen wè antèman, a chak fwa yon moun mouri nan katye a, se kè m k ap dechire. Pa pou moun ki mouri a, men pou manman m. Ou wè freo, menm si m ta gen lapenn pou manman m pou tout moun ki mouri, men depi se yon lougawou k mouri, m ap fè kòmsi m bliye si manman m te mouri. Kòl pou m pa pou ti ti dlo pa sot nan je m nan jou lanmò lougawou. Tèlman pou m di w wi, ki moun ki ap kriye a? Si w bezwen kriye pou manman m, w ap kriye lè pa gen lougawou k mouri, lè pa gen lanmò lougawou nan katye a. Men pa nan moman lanmò lougawou pou vin kriye. Kenou, ou gen rezon. Ou gen rezon, ok. Se twò pre w mwen rete. Semèn k ap vini ou p ap wè m, ok. Kòman w ap kite m freo? E nou de a m kite mouri kite. Kote w ale a? Kibò w ale? Kibò w kite m? Kote w fè m ap fè dèyè w?